Anpil ajans de vwayaj oblije chache yon kote yo mete kò yo. Anpil ajans de vwayaj, e sitou ki t ap òganize vwayaj Nikaragwa yo, donk yo oblije fè silans e menm kliyan yo pa kapab gen kontwòl yo. Donk y ap woule kliyan yo, gen ki di y ap aranje kesyon vwayaj lan pou Sendomeng pito, pa Sendomeng pito paske vwayaj Ayiti, Nikaragwa yo pratikman bloke. Nou konnen ameriken pran gwo desizyon kote ke l ap mete kontwòl sou moun k ap òganize vwayaj yo. Se pou sa, anpil nan vwayaj, anpil nan ajans de vwayaj yo oblije rantre tèt yo. Konsa tou gen anpil nan yo ki kòm, ki toujou kontinye rete sou entènèt la ap pwomote vwayaj Nikaragwa, sitou pou sa yo ki pa nan peyi Dayiti. Donk, yo toujou ap pwomote vwayaj Nikaragwa. Gen nan kliyan yo ki oblije santi yo yo pa kapab espere ankò paske yo pa gen pyès asirans ke vwayaj Ayiti Nikaragwa pral kontinye, ebyen yo oblije ap mande ajans yo lajan yo bak. Men gen anpil nan ajans yo ke yo pèdi kontwòl, ekri, bloke, etsetera. Nou kapab wè gen anpil nan kliyan sa yo konn oblije pran entènèt lan e ale anba paj ajans yo ap kritike, ap fè gwo revandikasyon, fè gwo menas pa rapò avèk lajan yo ki deyò e lajan se san. De pafwa ajans yo konn menm demontre ke yo pa konnen kliyan sa. Donk se vrèman enpòtan ou menm ki k ap bay lajan w nan kesyon vwayaj, fòk ou pran anpil prekosyon, konnen byen kiyès w ap bay lajan w paske menm moun k ap pran lajan sa nan men w jodi an avèk kè kontan, avèk anpil anpil jwa, e moun sa li kapab vin trè trè irite kont ou, ou kapab wè w ap pale ak moun sa epi l deside bloke w pou pe de choz sa, fòk ou konnen sa, e fòk ou atann avèk jan de bagay sa yo. Donk, kòman sa ye pou kesyon vwayaj Nikaragwa yo, e pa, e anpil moun, anpil nan ajans yo kontinye ap pwomote Nikaragwa, men se pou Nikaragwa, ajans Chili yo, Brezil, etsetera, ap kontinye ap pwomote Nikaragwa. Moun ki gen viza dominiken, donk yo toujou ap pwomote vwayaj Nikaragwa. Poutan, Ameriken ap mete kontwòl sou tout nèg k ap fè e k ap pwomote vwayaj sa oubyen k ap òganize vòl Nikaragwa yo, k ap pran Ayisyen enpe patou nan mond lan, k ap mennen yo Nikaragwa. E nou konnen byen se pa nan peyi Nikaragwa ke imigran sa yo prale, se sou fwontyè Etazini oubyen an direksyon Etazini, e Etazini santi yo vrèman panike pa rapò avèk kantite migran ki toujou ap rive sou fwontyè. M panse fwontyè Etazini pataje avèk Meksik lan, li vrèman bay anpil pwoblèm. E se preyokipasyon imigrasyon peyi Etazini genyen pa rapò avèk fwontyè sa a. Se sa k fè yo depanse anpil lajan, yo konstwi mi, yo fè tout sa yo konnen yon fason pou yo kapab gen kontwòl imigran k ap rive sou fwontyè sa a. Poutan, Etazini se pa pi gran fwontyè, se pa fwontyè ki pli vas ke Etazini pataje avèk peyi, fwontyè Etazini pataje avèk peyi Kanada a pli vas, se fwontyè ki pli vas nan mond lan. M panse ke li pa tèlman bay pwoblèm paske li mezire yon afè de 8893 kilomèt. Fwontyè sa se fwontyè ki pli vas ki gen, fwontyè terès ki pli vas ki gen nan mond lan. M panse sa li pa bay Ameriken twòp pwoblèm, men se fwontyè ke Etazini pataje ak Meksik lan ki bay plis pwoblèm. Se sou li l oblije konstwi mi, l fè tout sa l konnen petèt pou l kapab jere sa. E fwontyè sa li vas osi, paske li mezire plis ke 300, plis ke 3000 kilomèt. Donk sa vrèman se vas fwontyè, se sa k fè li koute Ameriken yo anpil lajan e yo santi yo toujou gen pwoblèm avèk kantite imigran. Kisa ki pèmèt ke. fwontyè Meksik yo bay plis pwoblèm, se paske Meksik li gen yon koneksyon avèk rès Amerik lan. M panse Meksik gen yon koneksyon, men peyi Kanada, pozisyon jewografik li fè ke imigran pa oblije ka rantre ladan l nenpòt kòman. Imigran pa kapab rantre pa vwa terès Kanada san l pa pase Etazini. Donk, se sa k fè, se sa ki sove Kanada. Kanada se yon peyi ki trè vas, dezyèm peyi ki pli vas nan mond lan apre Larisi, men li pa gen anpil moun k ap viv sou teritwa sa. E poutan, Latino yo, divès peyi ki gen anpil, anpil chomaj, e te kapab pran direksyon Kanada pa vwa terès, men li p ap kapab paske pozisyon Kanada fòk ou pase Etazini e Etazini p ap kite w pase nenpòt kòman lakay li. Donk se sa k fè e Etazini osi pli avanse ke Kanada, pli rich ke Kanada, ebyen se sa k fè ou kapab wè tout menas yo se pou Etazini, imigran yo plis vize Etazini ke Kanada. Men si yo pa t kapab rantre Etazini, Kanada, yo t ap gen anpil imigran ki t ap prefere rantre Kanada olye yo te rete nan peyi Meksik. Men Kanada pwoteje pa rapò avèk pozisyon jewografik li. Donk, Ayiti, e ann Ayiti, e pa gen kesyon e vwayaj, vwayaj Nikaragwa. E jiska prezan nou kapab wè gen anpil ajans, gen nan ajans yo ki kontinye ap pwomote vwayaj Brezil lan, ki di vwayaj lan p ap kanpe, y ap fè vwayaj lan kanmenm nan premye semèn mwa desanm yo. Donk, e gen ajans ki kontinye ap pwomote vwayaj yo. Men sèl sa ke nou genyen, nou konnen, e kèlkefwa gen ajans lan, menm lè l konnen vwayaj lan l p ap ka fè l, l ap pran lajan kanmenm. L ap pran lajan an, apre sa, e la remèt moun pou l remèt kòb yo, moun pou l pa, moun li p ap remèt, l ap deside bloke yo. Paske gen anpil nan ajans yo, se konsa yo ye. Fason yo pran lajan nan men w, se pa fason sa a ke yo pral remèt ou. Lè pou yo remèt ou li, yo p ap remèt ou l avèk kè kontan, avèk jwa, e avèk menm dyalòg ke nou te genyen lè nou t ap, lè yo t ap pran lajan nan men w lan, men y ap remèt li avèk anpil difikilte, yo kapab bloke w, fòk ou bay anpil presyon, etsetera. Donk, an reyalite, li pa ta dwe konsa. Ou menm ki gen lajan w e ki te bay li pou kesyon vwayaj Nikaragwa, Ayiti Nikaragwa, pran lajan w, mande ajans lan lajan w, chache kontak li, chache konn kote l rete, chache konn kote ke li gen biwo, pase chache lajan w paske kesyon vwayaj Nikaragwa, Ayiti Nikaragwa pa gen, se pa yon bagay k ap fasil. E m konnen pou yo kapab fè tan pase, men ki pawòl ke ajans yo pral di w. O, n ap òganize la a, n ap wè kòman nou kapab jere sa pou ou, pou n kapab fè w vwayaje pa Sendomeng, e Sendomeng pou Nikaragwa. Paske ajans lan p ap janm wè pou l fin pran lajan an nan men w, e pou l wè, e pou l al ba ou, e pou l al remèt ou lajan sa a menm kach san l pa pran anyen ladan l. Se sa k fè w ap wè yo toujou gen yon tandans pou yo di w e y ap fè w pase pa yon lòt kote, e menm lè yo konnen pa gen posiblite, men y ap oblije fè l, y ap oblije di w sa yon fason pou kapab plizoumwen kalme w pou tan kapab pase jiskaske ou pèdi lajan w lan. Men konsa tou, gen moun ki kapab di w l ap fè w vwayaje pa Sendomeng epi l ap mennen, l ap mennen tout estrateji posib pou l wè kòman l kapab fè w vwayaje. Men gen moun li pa ka fè anyen vre, men li jis di w sa, kòm nou konnen, tansyon peyi Sendomeng avèk Ayiti, se pa yon bagay ki osi fasil, se pa yon bagay ke ou pral briskeman leve pou di ou pral gen viza Sendomeng la, pou rantre Sendomeng, pou vwayaje. Se pa yon bagay ki fasil, se sa k fè, li t ap pi enpòtan nan moman sa yo la, si ou te kapab jwenn lajan w nan nan men ajans ki t ap òganize kesyon vwayaj Nikaragwa, Ayiti Nikaragwa pou ou, pran lajan w pito, paske petèt ka gen yon lòt pòt ki ouvè, ki ouvè pou Ayisyen w ap pran pi bonè. Olye ke w al kite Ayisyen sa, ajans sa yo pran lajan w san ke ou menm ou pa kapab vwayaje. Donk, nou konprann reyalite a, se sa l ye, gen anpil moun k ap kritike ajans yo la anba live TikTok yo, Facebook, YouTube, tout kote. E nou kapab konprann gen ajans ki santi, gen ajans ki santi yo vrèman wont pa rapò avèk fason ke anpil nan kliyan yo ap. Denonse yo, denonse yo nan kòmantè, denonse yo nan live. M panse ke sa li vrèman atriste sèvis ke, se pa sèlman sèvis, se lòt moun ki te kapab al bay lajan yo, ki te fè konfyans avèk yon ajans, paske kanmenm gen ajans k ap bay sèvis lan, li bay anpil moun sèvis, anpil moun fè l konfyans, men konsa tou moun ki pa fè, moun ki pa jwenn sèvis lan, li sifi pou fè ou pèdi tout kliyan ke ou te ka jwenn. Donk, se sa k fè li t ap vrèman enpòtan yon nèg k ap fè ajans de vwayaj, yon nèg k ap fè pati sa yo, fòk ou bat pou onèt, paske se onètete a ki pral fè w gen plis moun k ap ba w fè travay lan pou li, paske ou onèt e w ap jwenn anpil moun tou k ap temwanye konbyen ke ou onèt, e sa ap fasilite travay ou an li ale pli lwen, e biznis ou an li grandi, biznis ou an li gen plis moun ki fè l konfyans, etsetera. Se sa ki enpòtan. Lè moun nan pa ka vwayaje, se remèt moun nan lajan l, se sa ki vrèman enpòtan e se sa ki kapab ede biznis ou an li kapab li kontinye. Donk, m panse gen anpil nèg an reyalite ki gen pwoblèm, pwoblèm yo se remèt lajan, remèt lajan kliyan yo, paske yo twouve lajan li bèl. E youn nan bagay pou konnen, gen anpil moun k ap pwomote vwayaj yo, k ap di yo fè pati Nikaragwa, e yo fè pati Nikaragwa, yo fè pati Brezil. Se pa yo menm vrèman ki fè l, se yo menm ki pwomote l. Pandan yo pwomote l la, yo fè yon pri avèk ou, e pri yo fè avèk ou an, yo retire, si se yon 300 dola y ap retire, yo retire 300 dola, epi yo pote lajan an bay moun ki fè vwayaj lan vrèman. Paske an reyalite, paske sitou an Ayiti, moun sa yo k ap di w yo fè vwayaj, yo fè vwayaj, yo fè vwayaj, yo fè paspò, yo fè sesi, yo fè sela ba, e lè w di konbyen kòb ou fè l, yo di w men tan yo fè l, yo menm gen anpil nan yo se yon 300, yon 200 dola yo retire ladan l, yo fè pri an pi wo, epi yo pote lajan sa a bay a tout dokiman, tout pyès ou, bay moun ki fè vwayaj lan tout bon an, moun ki fè paspò an tout bon an. Donk, lè sa a, lè moun ki fè vwayaj lan tout bon an pa ka òganize vwayaj lan, lajan an nan men l, li pa vle remèt moun ki t ap pwomote a, m garanti w zanmi m, ou menm, moun ki t ap pwomote a, se li menm ou konnen, men li p ap remèt ou kòb lan. Li p ap remèt ou kòb lan paske kòb sa a li pa nan men l, e men li pa janm di w se pa li menm ki fè vwayaj la. Anpil nèg, se konsa yo ye, yo pwomote vwayaj yo, men yo pwomote l pou yo ka fè yon 200 dola, yon 100 dola, men otomatikman vwayaj lan, ou peye pou vwayaje, ebyen yo menm yo chèche vrèman moun ki fè vwayaj lan, yo ba l kantite an ak tout dokiman yo, ak tout dokiman pou kapab vwayaje. Ebyen, si vwayaj bloke, moun sa a pa vle remèt lajan an, m garanti w zanmi sa a, ou mèt te fè tout sa w konnen, li p ap janm ba w lajan sa a, paske lajan se 200 dola, se 200 dola l te bezwen fè a, se li menm ki konte. Konnen byen kiyès w ap bay lajan w, paske lajan se san, se pa yon bagay ki fèt fasil, ou menm pran anpil prekosyon, se te Jean Phébé ki te pase ba w ti konsèy sa yo avèk kèk enfòmasyon ki enpòtan. Kenbe la, pa moli, n ap tounen pou yon lòt videyo.